Hi everyone, welcome to my YouTube channel. I am Evenson Champoun, your English teacher. So don't forget to subscribe, like, comment, and share for more videos in American English. Salut tout moun, byenveni nan chanèl YouTube mwen an. Mwen se Evenson Champoun, pwofesè anglè. Pa bliye abòne, like, kòmante videyo a pou plis videyo nan anglè ameriken an. Pou moun ki pa konnen kijan pou nou abòne, se yon bagay ki fasil. Nou prale anba videyo a, n ap peze bouton wouj ki make souskrib oubyen abòne a. Sa depan ki lang telefòn nou an ye. Epi lè nou fin peze l, pa bliye peze ti klòch la pou nou aktive l. N ap like, n ap kòmante e n ap pataje. Pa bliye gade videyo a jiska lafen pou nou pa pèdi tout sa ki enpòtan ke mwen pral di yo, k ap sèvi nou pou nou menm ki ta renmen pale anglè tankou yon natif. Hey guys, nou de retou aprè poz la, nou pral kòmanse videyo a. Jodi a mwen pral pale nou plizyè fason ke nou kapab reponn yon moun ki di nou thank you, ki vle di mèsi an kreyòl. Anpil nan nou renmen lè yon moun reponn nou avèk yon fòm de politès. Pa egzanp, nou bay yon moun yon kado oubyen kèlkeswa bagay la, nou toujou renmen tande pou moun nan di nou mèsi. E nou menm pou nou reponn avèk yon fòm de politès, nou toujou renmen reponn dèfwa an fransè de rien. Ebyen, objektif videyo jodi a, mwen pral pale nou ki plizyè fason e ak ki kontèks ke nou ka reponn de rien lè yon moun di nou thank you an anglè. Paske nou ap bezwen itilize la forme de politesse tout kote nou pase nan mond lan, li pa bon pou nou enpoli. E m ap tou di nou, si nou ta renmen ke m fè yon lòt videyo pou m pale de tout lòt fason ke nou ka di mèsi an anglè, kite yon kòmantè anba videyo a, epi like. Premyèman, pou nou kòmanse, yonn nan fason nou ka reponn de rien, lè yon moun di nou thank you an anglè, nou ka di you're quite welcome oubyen you're very welcome. Nou ka di you're quite welcome oubyen you're very welcome. Nou di you're quite welcome oubyen you're very welcome, se pou nou montre nan yon fason ki trè poli lè yon moun di nou mèsi. Se poutèt sa, li gen de advèb ki ranfòse l ki se quite e lòt advèb la se very. Nou te ka di you're welcome san nou pa t itilize advèb yo tou. Men lè nou itilize yo, nou ranfòse l pou montre nan ki entansite oubyen fòs ke nou vle fè politès la pou nou reponn de rien. Li montre ke nan ki fason ou te vle ede yon moun. Pa egzanp, yon zanmi w ki pote yon sirèt oubyen yon bonbon epi li di w, Take this, it's for you. Pran sa a se pou ou. Epi ou ka reponn, Oh, you're very welcome. Se yon fason pou montre moun nan ke ou kontan pou kado a ke l pote pou ou a. Dezyèmman, nou genyen don't mention it. Don't mention it, li trè enfòmèl pou nou di de rien an anglè. Li pa yon fòm de politès ke nou bezwen itilize pou nou di ak bòs travay nou. Se yon fòm de politès an anglè ke nou ka itilize avèk zanmi nou, kòlèg nou ki nan menm klas avè nou. Pa egzanp, ou gen yon kaye ki tonbe epi yon kòlèg nan klas ou a pran li atè a pou ou, epi ou di l thank you, epi kòlèg la ka reponn ou it's okay, don't mention it, pou li di de rien. Don't mention it. Twazyèmman, nou genyen no worries oubyen don't worry about it. No worries oubyen don't worry about it. Nou itilize no worries oubyen don't worry about it avèk zanmi ke nou alèz anpil. Se yon fason enfòmèl pou nou reponn de rien an anglè. Li pa yon fòm de politès pou nou itilize avèk gran paran, pwofesè oubyen bòs travay nou. Ok, menm jan avèk don't mention it. Se yon fòm kout pou nou di don't worry about it. Lè nou di no worries, se yon fòm kout pou nou di don't worry about it. Lè nou di no worries, toulède vle di de rien. Pa egzanp, w ap mache ak yon zanmi epi nou rive yon kote epi ou vle achte yon bagay pou manje, epi zanmi an di w, Can I give you some money to buy something? Can I give you some money to buy something? Èske li ka, li mande w èske li ka ba w lajan pou achte yon bagay. Epi, ou ka reponn, No worries oubyen Don't worry about it. No worries oubyen Don't worry about it. Ki vle montre ke li pa twò enpòtan pou ou ba li lajan epi ki vle di de rien. Katriyèmman, nou genyen no problem. Nou itilize l pou nou di de rien. Pa egzanp, yon moun di w konsa, Thanks for your help, ki vle di mèsi paske ou ede m, e ou ka reponn no problem. No problem, ki vle di de rien. Nou ka itilize l pou nou reponn, nou ka itilize l pou nou montre nou dakò pou nou fè yon bagay tou lè yon moun poze nou yon kesyon. Pa egzanp, Do you want to go outside with me? Ou vle soti avè m? Ou ka reponn, No problem. Senkyèmman, nou genyen It was my pleasure oubyen my pleasure. Nou itilize my pleasure, se yon fòm kout de it was my pleasure. Toulède vle di de rien. Pa egzanp, ou te fè yon bagay pou yon moun epi li di w thank you, epi ou reponn li it was my pleasure, oubyen pou w pi kout, my pleasure, pou w montre moun nan ke ou te chwazi ede l ak tout kè w. Pa egzanp, yon moun voye w al pran yon telefòn ki t ap pran chaj pou li epi lè ou pote l pou li, epi li di w thank you, epi ou ka reponn my pleasure oubyen it was my pleasure. Sizyèmman, nou genyen happy to help. Happy to help. Nou ka itilize li nan kontèks fòmèl ni enfòmèl. E jan nou wè li tradui tèt li a, happy to help, se konsa nou ka itilize l lè yon moun di nou mèsi pou yon bagay ke nou te fè pou li, pou nou ka montre l ke nou te kontan ede l, oubyen pou nou di l de rien. Se la nou fini ak tout fason ke nou te kapab di de rien an anglè. E mèsi paske nou t ap tande m. Se te Evenson, pwofesè anglè. Thanks for watching. Do not forget click the subscribe button and hit the bell icon. Like, comment and share. See you next time. Mèsi paske nou t ap gade. Pa bliye klike sou bouton souskrib a oubyen abòne a. Sa depan lang telefòn ou an. Epi peze ti klòch la pou ou ka aktive l. Like, kòmante e pataje. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!